Mèsi pou fidelite w avèk Télévision Nationale d'Haïti. Men jounal la an detay. Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse, vizite vandredi 23 novanm lan chantye baraj idwoelektrik Marion ki nan depatman Nòdès peyi a. Prezidan Jovenel Moïse te gen avè l yon delegasyon Inyon Ewopeyèn. Vizit sa a pèmèt chèf leta konstate gwo avanse ki deja fèt nan baraj irigasyon modèn sa a ki pral genyen kapasite 20 milyon mèt kib dlo epi yon stasyon ponpaj ki pral alimante gras ak enèji solèy. Gras ak baraj Marion an, dlo potab pral disponib nan zòn lan, 10 000 ekta tè pral an valè, elektrisite 24 sou 24 pral efektif nan tout zòn ki anviwonnen baraj la, tankou Tèrye Wouj avèk Gran Basen. Premye minis Jean Henry Céant rankontre vandredi 23 novanm lan nan rezidans ofisyèl li anbasadè peyi manm Òganizasyon Eta Ameriken yo, OEA. Atravè rankont sa, selon Primati, diplomat yo eksprime sipò yo ak gouvènman an. Se te okazyon tou pou brase lide sou sitiyasyon sosyo-politik ak sosyo-ekonomik peyi a. Kesyon ki gen a wè ak dyalòg ak tout aktè nan vi nasyonal la te abòde pandan rankont sila. Epi, jan nou te di w li tou nan gran tit yo, Premye minis Jean Henry Céant prezide yon reyinyon travay avèk direktè jeneral kowoperasyon entènasyonal ak devlopman Komisyon Inyon Ewopeyèn nan Stéphane Manservisi. Yon reyinyon ki te chita sou yon apui bidjetè siplemantè ki evalye a 100 milyon ewo, kote 30 milyon ap dekese nan 2019 la, rès la ap bay nan lane 2020. Premye minis Jean Henry Céant, nan non ekip an plas la, remèsye Inyon Ewopeyèn pou jès la ki vini nan yon moman sitiyasyon sosyo-ekonomik lan difisil. Li di reyinyon sa a bay opòtinite pou renegosye 50 milyon dola k ap reoryante nan kouch defavorize yo. Nou pwopoze w yon ekstrè ke Anne Marguerite Auguste ak Jean Fleury te prepare pou nou. Les finances publiques, de manière à obtenir les ressources d'une part, lutte contre la corruption, la contrebande et l'évasion fiscale, mais aussi une meilleure répartition des ressources disponibles en luttant contre le gaspillage et une réallocation des ressources vers les secteurs sociaux. Au nom du gouvernement haïtien, je remercie nos partenaires de l'Union européenne pour leur appui budgétaire. Sur 100 millions d'euros promis, 30 millions d'euros ont été reçus en juillet dernier, 35 millions seront donnés en 2019 et 35 autres millions en 2020. Aujourd'hui, nous explorons avec optimisme la possibilité d'un ajout supplémentaire de 7 millions d'euros, de 37 millions d'euros. Conscient de l'acuité des problèmes socio-économiques du moment, le gouvernement a délibérément choisi d'élaborer un budget à dominante sociale. D'où le plaidoyer que nous venons de faire auprès de nos partenaires de l'Union européenne. Plaidoyer qui vient de permettre au gouvernement de négocier la réorientation de 50 millions d'euros vers les populations les plus vulnérables à travers les collectivités locales aussi, dans le cadre du programme de sécurité alimentaire et nutritionnelle. Direktè jeneral kowoperasyon entènasyonal ak devlopman nan Komisyon Inyon Ewopeyèn nan, Stefano Manservisi, di angajman sa a tradui bon kowoperasyon ki egziste avèk Ayiti. Li eksplike èd sa a pral finanse plis travay nan nivo sosyal ak avèk edikatif. Direktè Komisyon Ewopeyèn nan renouvle volonte Inyon Ewopeyèn pou l kontinye sipòte Ayiti nan travay l ap fè pou devlope peyi a. Le cadre macroéconomique, évidemment, on regardera avec grand intérêt le budget qui va être soumis à l'approbation et qui va être un moment de vérité aussi dans notre partenariat, du point de vue des recettes, du point de vue de la croissance, du point de vue des investissements. Donc ça va être un moment très, très important. On a, et Monsieur le Premier ministre l'a rappelé, inutile que je le répète, on a confirmé notre engagement à mettre en œuvre pleinement l'accord d'appui budgétaire qu'on a en cours, les 100 millions, et à étudier ensemble comment on peut l'augmenter, notamment dans le sens des dépenses sociales, c'est-à-dire en particulier de l'éducation. Hein ? On n'a pas fini les discussions, mais l'engagement à regarder de comment on pourra augmenter de un montant significatif de 37 millions d'euros, et en matière d'éducation, elle est là. On a discuté aussi d'un certain nombre de programmes qui devront être lancés dans les prochains jours. Le programme sécurité alimentaire, 40 millions, qui devra être lancé dans les prochains jours et qui va être par la suite aussi augmenté d'autres 50 millions. Je crois que nous sommes tous conscients que la situation dans certaines parties de l'État haïtien est assez préoccupante en termes de sécurité alimentaire et de facteurs nutritionnels, non ? Donc, ça, c'est un compromis qu'on va être concrétisé dans les prochains jours, 40 millions mis en œuvre, 50 millions qui attendent immédiatement après. Et on travaille également sur l'autre programme important qui concerne ici Port-au-Prince en particulier, Urbaïti, très important parce que c'est un projet de gouvernance de la ville d'abord, et c'est un projet de facilitation de vie de la ville, hein, à travers les connexions, à travers une meilleure qualité de service. N ap pral pouswiv avèk sekretè Deta kominikasyon an, Eddy Jackson Alexis, ki fè konnen gouvènman an voye senpati l bay tout fanmi ak zanmi moun ki viktim dènye jou sa yo nan kad manifestasyon. Li mande lapolis la kontinye travay pou tabli lapè nan kèk katye nan peyi a. Pouvwa an plas la envite tout moun, tout pati politik, sosyete sivil la pou yo rantre nan yon dyalòg pou jwenn solisyon rapid nan kriz ki genyen kounye a. Eddy Jackson Alexis te nan mikwo Stéphanie Charles avèk Fresnel Toussaint. Prezidan Repiblik la ak gouvènman an, sa vle di premye minis lan, minis yo, sekretè deta yo, voye senpati yo bay tout moun ki gen moun ki mouri e polisye ki tonbe nan kapital la ak nan vil pwovens nan dènye jou sa yo. Nou voye senpati nou tou bay tout moun ki blese ak sila yo ki genyen kay oswa biznis yo ki atake ou kraze pandan dènye evenman yo. Nou mande lapolis kontinye travay pou retabli lapè nan Lasalin, kote 2 gwoup ame te fè afwontman nan zòn sa a. Ankèt ki louvri sou dosye a ap vanse. Nan sa ki konsène moun ki viktim nan manifestasyon ak mouvman leve kanpe ki te anrejistre nan dènye tan sa yo nan peyi a, Premye minis lan pase enstriksyon fòmèl bay komisè gouvènman an pou mete aksyon piblik an mouvman kont tout lotè ak konplis zak sa yo pou bon jan ankèt louvri pou jwenn moun sa yo epi trennen yo devan lajistis. Nou konstate gen yon nouvo fenomèn k ap devlope nan peyi a nan dènye jou sa yo, ki se yon zafè boule moun. Gen polisye ki viktim nan pratik sa a. Ki kalte sosyete nou vle konstwi? Ki sa nou vle sosyete a tounen? Èske batay politik, batay pou pouvwa ka mennen la a? Ki imaj nou vle bay? Ki imaj nou vle jèn nou yo gade pou y ap kontanple? Ki imaj nou vle pwojte deyò, piske nou konnen etranje ap swiv nou? Ayiti pa ka aksepte sa kòm valè, ni kòm pwodui pou lekspòtasyon, ankò mwens kòm eleman pou konsomasyon entènasyonal. Pouvwa an plas la mande pou pratik sa a sispann, kèlkeswa moun ki enplike ladan l. Kanpe! Dyalòg se sèl mwayen pasifik, san tire kout zam nou genyen pou rezoud pwoblèm nou. Lè m di nou, m ap pale de moun ki nan pouvwa a, kamarad politik nan lopozisyon, moun nan sosyete sivil, kidonk sektè relijye, entèlektyèl, òganizasyon dwa moun, Petro Challenger, jounalis, medya yo, fòk nou pale ansanm. Pa gen sakrifis ki twò piti. Okenn sakrifis pa twò gwo pou sove peyi Dayiti. Chita pale yo ap kontinye. Yon lòt kote, sekretè deta kominikasyon an sètifye gen anpil zam ilegal k ap sikile nan kèk zòn nan peyi a. Eddy Jackson Alexis pwomèt gouvènman ap travay sou yon pwogram dezameman ak yon pwogram sosyal pou chanje sitiyasyon moun k ap viv nan kèk katye, sa ki pral pèmèt bandi yo gen chwa ant depoze zam oubyen tonbe anba sanksyon lalwa. Nou envite w swiv deklarasyon Eddy Jackson Alexis, sekretè deta kominikasyon an nan mikwo Stéphanie Charles ak Fresnel Toussaint. Nan dènye tan sa yo, anpil moun wè e yo rive konprann vrèman gen anpil zam, vrèman anpil zam ilegal k ap sikile nan peyi a. Gen kèk katye, moun fè payèt ak zam tout jounen san yo pa gen otorizasyon pou sa. Gen dega ki koze nan zòn sa yo akoz sikilasyon zam yo. Premye minis lan kòmanse travay sou tèm de referans ak misyon komisyon an ki dwe monte ak divès sektè ki enplike nan refleksyon sou lavi moun nan peyi a. Sa dwe pèmèt nou debouche sou yon vrè pwogram dezameman. Anplis pwogram sa a ki vize retire zam ilegal nan men moun ki gen zam sa yo, li pral akonpanye ak gwo pwogram sosyal k ap pèmèt gen amelyorasyon nan kondisyon lavi moun nan divès katye. Konsa, bandi ak zam k ap paweze chak jou ki jou sou radyo ak rezo sosyal dwe chwazi ant reyentegre oubyen si w vle reyensere kominote kote yo ye a lè yo fin remèt zam sa yo, oswa fè fas ak chatiman sosyete a atravè lapolis ak lajistis. Gouvènman Moïse Céant an tire leson de fason pwogram dezameman te pase deja nan peyi a. Yon fason atravè nouvo pwogram sa a pou n ka fini nèt nèt ak zafè zam ilegal la. Fon Asistans Ekonomik ak Sosyal, FAES, nan tèt kole ak Kazèk epi Azèk nan divès lokalite nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, distribiye jedi 22 ak vandredi 23 novanm lan kit alimantè bay popilasyon nan zòn sa yo. Nou envite w swiv yon kontrandi Louinel Jean Louis prepare pou nou. Site Solèy, Dèlma ak Petyonvil, se popilasyon komin sa yo ki resevwa kit alimantè nan kad apezman sosyal administrasyon Moïse ak gouvènman Céant an ap bay ak popilasyon an atravè pwogram Kore Pèp la. Wilson Pierre Kazèk premye seksyon Varreux komin Site Solèy ak Luc Raoul prezidan asanble seksyon kominal Varreux a felisite gouvènman an pou inisyativ sa a pandan yo swete gouvènman an kontinye ankadre popilasyon komin nan. Sa k fè m fyè jounen jodi a, paske gouvèneman, lè l ap bay yon bagay pou l rive nan kominote a, li konn pa ki moun pou l pase, li konn pa kiyès pou l pale. Jounen jodi a, prezidan de la repiblik ki se Son Excellence Jovenel Moïse, li sèvi nou kòm yon diralon pou pèmèt dlo a alimante popilasyon. Sa fè m fyè jounen jodi. N ap sèvi 1000 moun jodi a, 1000 moun e defavorize, ou wè nan lin nan la, se ti granmoun, se fanm ansent, se moun ki dan le bezwen egzakteman ke nou sèvi jounen jodi a. N ap salye detèminasyon sa ke prezidan an li menm li pran, lefèt ke li konprann nesesite popilasyon an, li itilize mezi dakonpayman sa avèk popilasyon an, nan sans sa, etan ke prezidan asanble seksyon kominal la, nou felisite e remèsye prezidan lefèt ke li pran mezi dakonpayman sa a popilasyon premyè seksyon komin Site Solèy. Alò nan sans sa, n ap mande prezidan pou ke l toujou kontinye menm pwosesis la, paske li gen bòn volonte. Nou menm ki se AZEK, prezidan asanble premyè seksyon an, nou menm nou akonpanye lapopilasyon an pou ke li akonpanye prezidan an nan pwogram devlopman peyi an, pli presizeman nan premyè seksyon komin Site Solèy. Stevenson Nicolas ak Delice Adelin Kazèk ak Azèk premye seksyon Sen Maten bò kote pa yo, deklare se yon nesesite pou responsab yo akonpanye moun ki pi fèb yo. Prezidan an panse avèk moun yo, li voye distribisyon sa ba nou fè nan zòn nan pou nou pote yon apezman sosyal pou moun yo e nou kwè tou sa prezidan ap kontinye fè apezman sosyal pou moun yo nan tout zòn yo nèt. Nou pral ba lòt kote la toujou. N ap fè travay la ke nou di prezidan an mèsi e pèp la di prezidan an mèsi tou fò konstate pou wè kòman moun yo ap pran manje a prezidan an voye la an gran nonb. N ap di tout popilasyon mete tèt frèt e sòti nan aktivite yo nòmalman prezidan ap travay e nou kwè n ap bat pou nou pote chanjman pou tout moun nan popilasyon nòmalman pou nou wè kòman ke y a gon ale mye nan peyi a. Nou konnen reyalite ayisyèn nan nòmalman se ojoulejou ke nòmalman ke yo konsome. Donk nou te pwofite de moman sa ke pou nou te di FAES, li enpòtan ke nòmalman ke pou nou fè yon entèvansyon o kote popilasyon an, jis pou nou kapab ba yo sa ki nesesè, ke se ke rele klèman le pain quotidien nòmalman, nou chwazi reponn avèk bezwen popilasyon nan Dèlma 3. Ann rete solidè e seren. Donk nòmalman nou konnen ke nòmalman bagay yo pa ka chanje d'une pierre deux coups. Donk nòmalman se yon pwosesis evolitif ke li ye. Donk yo mete rete tèt frèt ke nòmalman dans la mesure du possible, ke nòmalman a peti pa ke nòmalman n ap rive sou yo. Jan ke nòmalman devlòpman li kòmanse o ba estrikti ki se nòmalman de azèk kazèk jiskaske pou l rive o somè. Seri distribisyon sa yo ap kontinye nan divès lokalite anndan peyi a, nan lide pou akonpanye moun ki nan sitiyasyon ekonomik difisil yo. Direktè jeneral SONAPI a, Bernard José Chetini, pote kèk eksplikasyon sou konsekans konjonkti politik la sou enstitisyon l ap dirije a. Mouvman grèv dènye jou sa yo okazyone anpil defisi, daprè direktè a, ki te nan mikwo Midrey Milias avèk Moïse Wilbridge. Y ap pwopoze n yon repòtaj. Sektè tekstil la reprezante 90 pousan ekspòtasyon nan peyi a, daprè direktè jeneral SONAPI a, ki raple se 26 mil dyòb ant Karakòl ak Pòtoprens. Responsab SONAPI a kwè sitiyasyon grèv yo ap dekouraje envestisè yo antre nan peyi a. Li soulinye peyi a bezwen plis dyòb ak biznis yon fason pou popilasyon an ka reponn ak bezwen l epi fanmi li. Yon grèv konsa ki fèt, li afekte SONAPI enòmeman e peyi a. E sa k rive, lendi pou aktivite yo ta reprann nòmalman, malerezman, il se trouve ke yo te vin di 19, 20, 21, sa k vin pase, nou pèdi jounen lendi a, nòmalman. E jounen madi a, n eseye rekipere l timidman, men malman. Sètadi, m kapab di apèn si n te gen yon 10, 15 pousan nan moun yo o nivo de Pòtoprens. Men o nivo de Karakòl, fort heureusement, e nou te fonksyone. Direktè jeneral la, Bernard Osé Chetini, eksplike chif ekspòtasyon yo diminye akoz mouvman grèv yo. Lè w fè yon grèv konsa, sa k pase, ou gen des investisseurs et des acheteurs surtout lòt bò a ki plase des commandes au niveau des investisseurs isi a, ki vini, nèg yo vini, pa egzanp, yo vini envesti yon 15, 20 milyon e yo gen des commandes sur des bases et peut-être 5 ans, 7 ans, yo siyen des contrats avec des acheteurs. Lè moun nan vini li fas a yon sitiyasyon konsa, sa k pase, moun nan ezite. Sètadi ke moun nan ezite, kisa l ap fè? Èske l ap ret ann Ayiti? Èske l ap vin ann Ayiti? Paske aktyèlman m ap pale avè w la nan negosyasyon avèk plizyè envestisè ki vle vini paske yo gen kòmann de achtè yo. Mwen gen dè envestisè la tou k ap mande m dè espas adisyonèl. Men kounye a tout bagay sa yo vini kòmsi m ta di w se yon bemòl. Tout moun ap poze tèt yo kesyon, èske se le moman? Èske il faut le faire? Èske fò al nan yon lòt peyi? Sitiyasyon sa pa ankouraje envestisè yo nan peyi a, daprè Bernard Osé Chetini, ki rete kwè dwe genyen yon klima stab ki kapab ede kreye plis anplwa. Plizyè pati politik ki nan lopozisyon manifeste nan Pierre-Louis vandredi 23 novanm lan. Manifestan yo sòti Dèlma pou ale Petyonvil. Lapolis te akonpanye manifestan yo, gen kèk dezòd ki anrejistre pandan dewoulman manifestasyon sa. Nan emisyon Mizopwen jodi vandredi a sou Televizyon Nasyonal Dayiti, nou resevwa ekonomis Riffard Ceran. Ekonomis lan ki t ap reponn kesyon Serginio Lindor fè konnen ensidan ki sot pase pandan 3 dènye jou yo fè yon enpak negatif sou ekonomi peyi a. Riffard Ceran eksplike mouvman grèv sa lakoz yon mank a ganye 1 milya dola nan kès Leta. Nou envite w swiv plis eksplikasyon nan mikwo Serginio Lindor. Si n gade 3 jou sa yo la, nou kalkile sou baz, pa egzanp, de rentrée de recettes de l'ordre de 92 milliards de goud konsa pou yon ane, ann di pandan 3 jou sa yo la, Leta fè yon mank a ganye, yon mank a pèsevwa de près de milliard de goud. 1 milliard de goud. 1 milliard de goud ki pèdi pandan 3 jou sa yo la, e selon kalkil ke m fè, kòb sa ki pa p rantre a, ok, ou konn ak, li koresponn a salè plis de 3000 moun anndan fonksyon piblik la, si moun sa yo y ap touche 25 000 goud. Se salè pou yon ane ak tout bonis ladan. Sa vle di, si w pran 3, plis, m kwè m te fè kalkil la, 3076 moun k ap touche 25 000 goud pandan yon ane ak tout bonis ladan, l ap ba w plis pase, l ap ba w pratikman sa ke nou pratikman pèdi pandan 3 jou sa yo la, 1 milya de goud. Bidjè a la, kounye a la, si Leta te prevwa rantre, bon, pou ane, bon, petèt ke pral oblije revize bidjè a ankò alabès. Pa bliye ke gen de resèt ke w p ap jwenn sou petwòl la. Mentnan ke w gen 3 jou le peyi a la te fèmen an la, pa gen resèt ki rantre, donk ou oblije pral revize ankò bidjè rektifikatif k ap vin la ankò alabès. Donk, sa vle di ke si pa egzanp nan tèt yo, o nivo di ministè de lekonomi e dè finans, yo te di bon, nan bidjè rektifikatif k ap vin la, y ap prevwa antre, ann di 95 milya de goud. Si se sa ke yo te gen nan tèt yo pandan jounen 3 jou sa potko pase a la, donk kounye a pral oblije revize l a 94 milyon, 94 milya de goud. Sektè tekstil la, se youn nan sektè ki fè ke gen plis lajan ki rantre, gen plis dola ki rantre nan ekonomi an lè n al vann pwodui tekstil sa yo aletranje. Donk, si kounye a la, sektè sa vin gen pwoblèm, donk se mwens dola k ap rantre nan ekspòtasyon, paske nou pa fè touris. Sorry, e pa fè touris non, sa nou resevwa an tèm endistri touristik nou li fèb. E touris la tou ap pran kou la tou, donk m t ap vini sou sa. Ya. Donk, lè pa egzanp sektè tekstil la la, li ap pran chòk sa yo, e ke gen mwens deviz k ap antre nan ekonomi an, donk òf de dola sou mache a, òf de deviz la, l ap diminye. Men nan sektè prive a, il n'y a pas que le secteur textile ki touche, ki kapab touche pa rapò a sa k rive semèn nan. Bon, le tourisme, pa egzanp, ke w gen ladan l menm, e otèl, bar, restoran, e se yon lòt sektè ki touche anpil tou pandan 3 jou sot pase yo la. Donk, pa bliye ke lè peyi a nan sitiyasyon konsa la, bon, nou menm nou gen yon jan nou vann imaj la deja ki fè ke touris la pè vini. Mwen menm gen de zanmi m ke m konnen ki te gen pou vin nan mwa desanm nan la, ki cancel vwayaj yo, ki elimine vwayaj yo, anile vwayaj yo. Kiba la, de janvye a oktòb, pandan 10 mwa sa, Kiba sot resevwa 4 milyon touris lakay li la, 4 milyon touris, e Sendomeng gentan nan plis pase 6 milyon touris pou rive mwa oktòb la. De janvye a oktòb. De janvye a oktòb. Ane pase m kwè chif yo te di 460 000. 460 000 pou nou. Te vizite Ayiti. 460 000, bon, moun ta panse l anpil, bon, m sot ba pa rapò a milyon Kiba avèk Sendomeng ap resevwa, 460 000 la la, e m prevwa ke ane sa l ap diminye, paske gen anpil moun vrèman ki anile vwayaj yo, e non sèlman sa tou, donk sa vle di ke, e 460 000 la la, èske w konnen, nou fè 460 000 pou yon ane, Sendomeng, pou yon mwa sèlman, li gentan fè 500 000. Sa vle di ke touris nou an la, li vrèman piti, endistri touristik la, li vrèman piti. E des années de cela, nou te konn ap bat Sendomeng. Oh wi, oh wi, bon, li, sa bagay lontan, lè, e, bon, se lòt peryòd, avan 80, avan 1980, te gen anpil touris ki te konn vin antre nan peyi a, e sa k fè yo te rele n la perle des Antilles, anpil, nou gen yon istwa menm ke nou te kapab vann. E pa de bagay nou te kapab vann nan kesyon touris la, nan istwa, nou gen la huitième merveille du monde, Sitadèl, nou gen anpil gwo bagay, e gen anpil peyi ki rekonèt sa. Donk se jis kondisyon ke anpil moun ap, gen anpil moun m konnen ki ta renmen vin vizite Ayiti, men jan n ap vann imaj peyi a jodi a, donk, gon ansanm de kondisyon ki pa reyini, ki fè ke jiska prezan, bon, n ap tann pou n wè ki lè bagay yo kapab amelyore. Sou-sekretè Deta pou Kanada, Amerik Latin la, Karayib la, Kenneth Merten fè konnen Ayiti bezwen plis envestisman. Nan sans sa, diplomat ameriken an kwè li nesesè pou Leta, pou lapè tabli nan peyi a, sa k ap pèmèt yo kontinye fè biznis ak Ayiti. Kenneth Merten swete aktè yo rive fè pase revandikasyon yo san vyolans nan lide pou atire envestisman epi amelyore kondisyon lavi popilasyon an. Kesyon Sèvis Kreyòl Vwadlamerik la, nou envite w swiv. Ayiti bezwen de envestisè. Ayiti bezwen jan k ap vini nan peyi a pou envesti kòb, pou kreye opòtinite, pou kreye djòb. Menm pou sektè prive ayisyen, bezwen sèten òd, bezwen sèten pè nan lari pou ke moun yo ka fè sa yo bezwen fè pou ganye lavi. E se sa nou ta renmen wè. Sitiyasyon tan ke l ye kounye a la, se ke moun yo ka fè dezòd, moun yo ka fè vyolans, e nou wè ke gen yon gouvènman ki, gen yon gouvènman, gen yon palman, gen azèk, kazèk, etsetera, tout moun te eli, se moun sa yo ki gen responsabilite pou fè travay yo. Yo pa kapab fè travay sa a nan yon klima de vyolans, dentimidasyon e de derapaj. E se sa nou vrèman pa renmen wè. Lè gen yon gouvènman, gen yon opozisyon. E mwen ka konprann ke natirèlman, le prezidan Moïse e moun yo ki o palman, yo gen moun ki opoze. Men se poutèt sa nou fè eleksyon nan peyi Etazini, nan peyi demokratik kòm Ayiti, kòm anpil lòt peyi. Se poutèt sa nou fè eleksyon pou si moun yo pa satisfè, yo ka fè eleksyon pou chwazi quelqu'un d'autre. E dapre sa m konnen, Ayiti se prepare pou fè eleksyon lane k ap vini a. E mwen pa ka imajine ke Leta ka fè preparasyon pou eleksyon ak dezòd k ap fèt kounye a la konsa. E mwen kwè, pèsonèlman, pou gran, gran majorite Ayisyen, yo pito ale nan biwo vòt pou vote pou ou kont gouvènman aktyèl. Si yo ta vle fè yon chanjman, sèl fason yo pito fè l, e pa nan lari ak moun k ap fè dezòd. M pa konprann kisa moun yo ta renmen ki fè dezòd sa. Kisa yo ta renmen bay pèp ayisyen? Yo ta renmen ba yo dezòd, yon mwens envestisman, mwens de travay. M pa konprann, paske vyolans sa k ap fèt nan peyi a kounye a la, sa pral chase envestisè e sa pral di o moun ki deja an Ayiti, a, fò nou fè atansyon, nou p ap envesti mentnan, nou p ap kreye plis djòb mentnan, paske sitiyasyon pa bon. E se pa bon. E mwen ta vle wè moun yo, si ou gen difikilte ak gouvènman, bon, ale o eleksyon, fè chanjman nan fason sa. Men jiska moman sa, gen yon gouvènman, gen politisyen nan o palman ki eli, ki an plas, ki gen responsabilite konstitisyonèl, kite yo jere le peyi dans le fason legal, konstitisyonèl, e se sa nou ta renmen wè. E sitiyasyon sa pa modifye kowoperasyon Lèzetazini avèk Ayiti? Non, nou kontinye fè travay nou, nou kowopere ak gouvènman lejitim d Ayiti, nou kowopere ak pèp ayisyen, tout bagay kontinye nòmalman, e nou, sa ke nou ta renmen wè, jan m te di a une centaine de reprises, nou ta renmen wè Ayiti k ap vin pi pwospè ak envestisman, ak posibilite, ak opòtinite, e sèl fason pou y arive, se d'avoir le paix, le paix social, le paix politique, e si moun gen dòt opinyon, ale aux urnes e fè chanjman pa eleksyon. Zanmi telespektatè, se moman pou n pran dezyèm poz nou nan telejounal la. N ap tounen nan yon ti moman. Aktivite yo fonksyone kòmsadwa nan vil Senmak vandredi 23 novanm lan. Pou jounen sa, transpò piblik la reprann, diferan enstitisyon piblik tankou dwàn ak DGI fonksyone, menm jan pou mache piblik yo ak lòt enstitisyon ki ofri diferan sèvis. E se menm konsta sa yo ki fèt pou vil Akayè. Tout aktivite reprann nan vil Lewogàn tou pou jounen vandredi 23 novanm lan. Diferan enstitisyon piblik kou prive te louvri pòt yo kote tout sitwayen yo te sòti pou al regle okipasyon yo. Transpò piblik lan, konparativman avèk jou pase yo, te fonksyone byen akote komès la, ti machann yo te prezan nan mache piblik yo. Depite sikonskripsyon Leyogàn nan Wilson Hyppolite ankouraje efò yo rapousuiv pou mennen nan pwosè Petwo Karibe a. Nou envite w koute moso nan deklarasyon l nan mikwo Esaïe Orélus ak Wilson Idoré. Nou mande pou limyè fèt sou kesyon sa a. Men, nou menm tou nou di nou pa nan kraze brize. Nou te di popilasyon an, depi se 2 gwoup k ap sot nan lari, k ap mete dife, paske se nan anpil difikilte pou w fè wout ou pou w repare wout. Donk nou pa kapab bezwen 2 gwoup k ap sot nan lari, k ap pral mete dife, 2 gwoup ki pral fè kas, 2 moun k ap anpeche timoun al lekòl. Paske, ekoute, se si m pa t al lekòl, m pa t ap depite jodi a. Se timoun yo ki aple pou ranplase m demen. Donk, nou kapab fè demach pasifik, men san nou pa twouble lòd piblik. san nou pa anpeche lòt moun ki pa vle nan manifestasyon vake nan okipasyon yo, paske chak moun gen dwa pa yo ak devwa yo. M gen dwa pa m, ou gen dwa pa w. Ou gen volonte pou fè manifestasyon, m gen dwa pa genyen l. Si m pa gen volonte pou m fè manifestasyon, ou pa kapab fè m pè. Ou pa kapab voye wòch sou mwen. Ou pa kab itilize zam a fe pou fè m pè pou m ret lakay mwen. Se pou sa, a Leyogàn, konviksyon nou te fèt e nou menm nou te di, nou pa nan kesyon de manifestasyon, nan kesyon de kraze brize, men nou pou limyè fèt sou la kesyon de Petro-Caribe. Sa vle di a Leyogàn, pa t gen kesyon manifestasyon, gwo dezòd nan Leyogàn. E depi dimanch lan tou, nou te pran tout dispozisyon aske lòd, lapè, laserenite te renye anndan komin nan. Aktivite yo rapousuiv kòmsadwa nan vil Miragwàn vandredi 23 novanm lan. Pou jounen sa a, transpò piblik, komès ak diferant enstitisyon piblik te fonksyone nòmalman. Kèk sitwayen nan komin sa ki t ap reyaji sou sitiyasyon an kwè li pa nòmal pou yon gwoup moun itilize vyolans pou fè pase revandikasyon yo. Yo swete tout aktè pran chimen dyalòg pou rezoud pwoblèm yo. Toujou nan mikwo Esaü Orélus ak Wilson Idoré, koute yon ekstrè. Kapab di se presyon, alò ou konnen, se patizan k plis sòti, men se pou yon bagay ki nan avantaj nou ditou, ditou, ditou. Yon prezidan eli, ke prezidan an li menm, li fè manda li, m pa wè kote tout bagay sa yo ye non. E ke si w ap fè yon revandikasyon de Petro Caribe, fò w tann rekou yo. Sètadi ke ou konnen aparèy jidisyè la, se pa yon bagay ki mache di jou o landmen. On a toujours dit que dura lex sed lex, la loi est dure, men se la lwa. Fò w tann yon rekou jidisyè. Se pa konsa ke ou ta dwe reyaji. Mwen menm vrèman sa te fè m mal, paske nou tout, nou se dè Ayisyen, pitit yon sèl manman, yon sèl papa. Lè m wè bagay sa yo rive, se yon bagay ki pa pote m byen ditou, ditou, ditou. Nou fè tout sa nou te konnen kòm estrateji e taktik pou ke sa w wè fèt jodi a fèt. Nou fè pòtapòt, nou mache kay moun yo pou nou di yo ke il faut que lavi reprann. Yo se manman, yo se papa. Il faut que timoun yo retounen lekòl. Il faut que yo jwenn manje avèk mwayen pou yo sèvi lakay yo. Donk si yo rete kache sou presyon dè choz banditis k ap pase nan vil la la, donk lavi p ap janm reprann e ke y ap mouri grangou, pitit yo ap mouri grangou. Si nou malad nou p ap ka al lopital epi yo konprann nou epi tout moun aksepte yo repran lari a la jodi a la. Sou kèlkeswa fòm ke l ye a, m panse ke jodi a ap pase yon trè bòn joune e tout semèn nan la jiskaske lavi reprann nèt paske nou menm nan Nip nou te vote prezidan Jovenel e nou te vote l pou 5 an e il fo ke prezidan Jovenel fè 5 an l lan paske lè yon prezidan eli se nan eleksyon pou yon lòt pati kèlkonk ki bezwen pran pouvwa lan ale. Nan vil Tigwav, lavi reprann depi plis pase 2 jou aprè mouvman grèv ki te paralize yon bon pati nan aktivite vil sa. Se yon komin pou kounye a k ap fonksyone san pwoblèm, kote diferan sektè reprann ak sa yo konn fè nan komin lan. Bank, transpò piblik, komès ak enstitisyon piblik yo fonksyone pou bay popilasyon zòn sa sèvis. E sou nòt sa, n ap pran dènye poz nou nan telejounal aswè a. Lè n tounen, n ap pote pou ou nouvèl entènasyonal. Ou toujou ap swiv gran jounal la sou Televizyon Nasyonal Dayiti. Yon lòt fwa, nou remèsye w pou fidelite w avèk chèn 8 la. E jan m te anonse l avan poz la, nou prale lòt bò dlo kounye a, kote pwogram koperasyon Brezil-Kiba nan domèn lamedsin lan rive nan bout li. Jan sa te anonse, 200 medsen deja kite Brezil apre pwogram koperasyon ant Kiba ak Brezil la kanpe. La Avàn pa aksepte kritik prezidan eli Brezil la, Jair Bolsonaro, te poze kondisyon pou kenbe medsen kiben yo. Selon prezidan eli a, fòk Brezil valide konpetans yo epi se Kiba ki dwe peye yo. Plis pase 113 milyon Brezilyen rive pran swen gras ak prezans medsen kiben yo depi kreyasyon pwogram nan nan lane 2013. Pou kounye a, rete 8000 medsen kiben nan peyi Brezil, kote 6000 ladan yo dwe retounen lakay yo pandan Nwèl la, selon otorite kibèn yo. E n ap retounen lakay, jan nou te di w li nan kòmansman jounal la, prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, vizite vandredi 23 novanm lan chantye baraj idwoelektrik Maryon an nan depatman Nòdès peyi a. Prezidan Jovenel Moïse te gen avè l yon delegasyon Inyon Ewopeyèn. Vizit sa a pèmèt chèf leta konstate gwo avanse ki deja fèt nan baraj irigasyon modèn sa a ki pral genyen yon kapasite 20 milyon mèt kib dlo epi yon stasyon ponpaj ki pral alimante gras ak enèji solèy. Gras ak baraj Maryon an, dlo potab pral disponib nan zòn lan, 10 000 ekta tè pral an valè, elektrisite 24 sou 24 pral efektif nan tout zòn ki anviwonnen baraj la, tankou Tèrye Wouj avèk Gran Basen. Nou envite w koute deklarasyon Prezidan Repiblik la, Jovenel Moïse, nan mikwo Richardson Jourdan avèk Pence Jean Baptiste. Ce matin, remercier le peuple haïtien, premièrement, et deuxièmement, nos amis de la communauté internationale, de nous accompagner sur ces grands projets-là, parce que sans l'accompagnement du peuple haïtien, ce sera en fait difficile de réaliser des travaux de cette envergure. Et comme nous le disons chaque jour, nous sommes en train de travailler pour laisser un pays pour les générations futures. Il faut que nous commençons aujourd'hui. Et c'est ce que nous sommes en train de faire, construire des barrages d'irrigation, des routes pour interconnecter les communes, mais on ne pourra pas sans poser le problème de la précarité. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, nous sommes en train de travailler pour que ce problème de sécurité alimentaire que vous venez de parler, monsieur Manservisi, c'est un problème énorme que nous avons en Haïti parce que avec un pays où près de 7 millions de personnes dans ce pays vivent dans des conditions difficiles, c'est important de regarder, de revisiter même la stratégie pour dire qu'aujourd'hui, nous devons en fait regarder ces gens-là en face. Et m ap pwofite di tout moun ki de près ou de loin ki t ap swiv travay baraj sa. Mwen sot gen yon gwo nouvèl de direktè depatmantal ministè agrikilti ki sot di nou ke nou a 50% de travay yo. Cela veut dire se de travo ki te kòmanse nan debi ane sa. Si gen 50%, nou a 50%, nòmalman se de travo ki pral fini ane 2019 la. Men pou l fèt, l ap fèt ak akonpayman nou. Ou t ap swiv deklarasyon chèf Leta ayisyen an, Jovenel Moïse, nan kad vizit li fè nan chantye baraj idwoelektrik Maryon an, nan depatman Nòdès peyi a. Pandan vizit sa, chèf Leta a te gen avè l yon delegasyon Inyon Ewopeyèn. E fòk nou raple, gras ak baraj Maryon an, dlo potab pral disponib nan zòn nan, 10 000 ekta tè pral irige, pral mete an valè, elektrisite 24 sou 24 pral disponib pou zòn ki anviwonnen baraj la, tankou Tèrye Wouj avèk Gran Basen. E yon lòt kote, prezidan an preche lapè, li preche antant nan mitan tout sektè nan vi nasyonal la. Nou envite w koute deklarasyon l. M pwofite, menm jan m te fè l nan adrès a la nasyon pa m nan, pou mwen voye senpati m bay tout moun ki sot viktim de vyolans ki sot fèt nan peyi a nan dènye jou sa yo. E m pwofite okazyon an tou pou m pale a papa pitit yo, manman pitit, timoun ki pa t gen kapasite pou posiblite pou y al lekòl yo. E se pa t yo k pa t vle, se te de kontrent de tout sòt ki t anpeche yo. M ap di papa yo, manman sa yo, ki se chak jou ou desann ki nan sabotaj, sa vle di lè w rive anba lavil la, se ojou lejou pou fè yon ti kòb pou w ka retounen lakay ou pou pitit ou ka manje. Jodi an, wòl pa nou, e se pou sa nou wè, mwen di sa ki pi enpòtan jodi an nan peyi a, se pale yonn ak lòt la. Paske wòl pa nou, antanke chèf deta, wòl nou, se mete tout moun ansanm pou n chita pale pou n gen yon peyi meyè. Paske Ayiti nou reve a, se pa nan goumen yonn ak lòt ke n pral genyen l. Se pa nan fè papa ak manman pitit rete lakay yo, ki pa ka soti. Se pa nan zòn defavorize yo pou gen moun k ap mouri, pou gen pwoblèm ant de gwoup. Paske nou tout se Ayisyen. Ke w te gwoup ki pou oubyen w kont, nou tout se Ayisyen. Mwen di panse m spesyal mwen ke m voye pou tout moun sa yo ki viktim, ni sa k te blese, ni sa k sot mouri, lafanmi yo, lapolis ki jodi an an dèy. Mwen di nou ke jodi an, sa nou menm n ap preche a, Jan nou te kòmanse l, nou di pati nou se Ayiti e nou tout se Ayisyen. Mwen di papa ak manman pitit sa yo, n ap batay pou ke antant nasyonal sa ke nou reve a, nou jwenn li, pou ke zam rive bèbè nan peyi a. Se pou sa ankò, mwen mande premye minis lan, komisyon dezameman an, chita pale a ki kòmanse a, se pou li akselere l, travay ki pou fèt nan zafè pwosè Petwo Karibe sa a, ke gen anpil moun ki ap travay, k ap tann rezilta sou zafè pwosè sa a, men gen anpil moun ki itilize l kòm zam politik. Jodi a, nou di ke pwosè Petwo Karibe sa a, se yon pwosè, lè l rive fèt, jan n toujou di l, pa gen dwa gen chas o sòsyè ladan l, pa gen dwa gen pèsekisyon politik ladan l. Men, premye minis lan, jodi a, mwen konnen ke l ap travay, men fò l al pi vit. Pi vit pou ke limyè fèt toutswit, pou ke lapè ak serenite retounen nan peyi a.